Bonswa tout moun, byenveni sou chanèl paw la, chanèl Jan Li Ye. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou ou, kote ke nou pral montre w kòman ke ou ka chanje background ble sa nan OBS avèk yon lòt background ke ou menm ke ou pi renmen. Rete branche, nap vini avèk plis presizyon sou chanèl paw la, chanèl Jan Li Ye. Nou retounen sou chanèl paw la, chanèl Jan Li Ye. Avan ke nou kòmanse avèk demonstrasyon an, nap mande w pou ale anba ekran sou la men dwat, klike sou subscribes, epi chwazi bèl la, epi seleksyone all. E pa bliye like paj la. An nou ale pou ke nou kòmanse ak demonstrasyon an. Kote ke nou pral chanje background ke nou genyen ki lèd la pou ke nou mete l avèk yon bèl background ke nou menm nou renmen. Ann ale avèk demonstrasyon an. Ann ale sou OBS. Kounye a, il fo ke n al chache sous kote videyo nou an ye a. Ann ale byen vit. M gen sous mwen an ki nan NDI source. E, ok, mwen menm m ap itilize yon telefòn. Se poutèt sa ke m al chèche l la. Ou menm tou, ou te gen dwa chwazi nenpòt lòt sous. Ok, sa se mwen menm. Kounye a se imaj sa ki dèyè do m nan, ki ble a, ke m pral chanje l nan OBS. Ann ale. Vwala, sa se imaj ke m pral chanje a. Men, avan ke nou chanje imaj la, nou wè ke li pa ka monte ble sou ble sa, konsa, konsa. Il fo ke nou ale nan NDI source, w al nan filters, epi w al nan chroma key. Men se pa sa ke n ap chwazi, se ble. Wi, m rive la. Il fo ke m make sure ke m jwenn vizaj mwen klè, epi pou background mwen an gri. Mwen menm se konsa ke m toujou fè l, pou ke m make sure ke sa m fè a li ok. Vwala, sa se mwen menm. Epi, fon klik dwa. M al nan transform. M fè l straight to screen. Guess what? Nou pa wè m. Enben, se sa ki maji a. Lè ke nou gen bezwen fè videyo la parèt anlè, lè ke w ap gade la nan sous mwen an, imaj mwen an se anlè l ye. Kounye a ke n ap desann li anba, boom, epi men mwen. Se pa maji non. Se anpil travay. Rete branche sou chanèl nou an, chanèl Jan Li Ye, n ap vini avèk pakèt lòt videyo pou ou. Sonje, like paj la e subscribe.